Bon, ban m di nou yon bagay. Granmoun an nou pa konn kouche pou lajan menm. 50 goud yo te bay granmoun an yè swa pou l vin achte sèl la. Istwa 2 machann sèl ki t ap vann nan menm espas. Madam sa w ap gade la a l toujou repouse kliyan yo paske l pa konn kòman pou l pale avè yo. E matmwazèl sa li menm, li tèlman saj, ou achte nan men l san rann kont. Ou poko abòne ak paj lan, fè sa kounya pou pa janm rate ankenn videyo. Ann al gad kòman story a ap dewoule. La bèl sèl papa, kounya m pral vann ou la papa mam. Bonjou machann. Kòman w ye? Mwen byen wi. Konbyen ou vann mamit sèl la? 20 dola. Li pa 50 goud? Kisa k 50 goud la? Bon, ban m di nou yon bagay. Granmoun an nou pa konn kouche pou lajan menm. 50 goud yo te bay granmoun an yè swa pou l vin achte sèl la. Ala koze papa. Ak tan bagay chè sa, mache sèl la byen chè, sou pito granmoun an ba w 20 dola, ti visye nou yo, a vin ban m 10 dola. Mèsi Pou ka pran 10 dola pou al manje marinad. Al manje marinad. Machann nan konbyen ou vann mamit sèl? 100 goud wi ti cheri m nan. Li pa 50 goud? Non cheri, li pap ka vann konsa. Paske bagay yo chè. Imajine lè w achte ti sak sèl la, pou peye pote y. Bagay yo chè. Li pap ka bay konsa pitanm. Ebyen machann vann mwen 3 gode. Dakò cheri m nan. Ou gen veso? Non m pa gen non. Ban m gade, ban m mete nan. Kenbe cheri. M ka mete. Bagay yo tèlman chè pitanm. Èske pa ka achte anyen ankò? Non, peyi sa. Tèlman bagay yo chè. Te m met ranje pou ou, ou ka tounen ankò. Ha. Mèsi wi machann. Dakò cheri. Dakò cheri, mèsi. M ale wi. Dakò pitanm. Akoz de jantiyès li, li toujou jwenn anpil moun vin achte nan men l. Li poko janm vin nan mache a yon jou pou l tounen a rès sèl la lakay li. E lòt machann sa a, li la l ap swiv, l ap souke tèt li. Ah! Sa pap ka fon gode non. Mèsi wi Jezi, m fin vann. Kounya m ap degaje m pou m ale la pou m ka achte. Demen pou m ka retounen pou m vann ankò. M ale wi, m fin vann demen si Dye vle. Ebyen oke pitanm. Dakò. M ap tann ou bonè. Dakò. M ap tann ou bonè. Yo p ap chache lòt komès pou yo fè non, komès a granmoun. E li yo k vann pi chè, sa fè li vin vann. Enhen. Li vin chita anba bouch anm la, li vin vann, li vin enpeche m vann. Demen si Dye vle w ap jwenn avè m. M ap tann ou bonè demen si Dye vle. Li tèlman wè demwazèl la ap vann, li menm li pa janm ka vann, li oblije al lakay yon gangan, l al achte poud pou l tann pou demwazèl la. Jodi a, mwen vle kite sou m. Mwen klere twòp, e la yon mwen chita. Mwen pa panse yon bon van. Mwen pa konn mèt bèy sa yo van non. Sou mwen demwazèl la. Depi fè sa e vini la, e pou vant fè mal. Aprè 30 minit vant fè mal tout swit. Li kite sou mwen. Atansyon papa. Se bagay ki danje ye. Bonjou vwazin. Bonjou vwazin. Kòman w ye? Nou pa pi mal, kòman nou t la envitan? Pa t mal non, e pou ou? Ah nou la wi, ay met atè nou konn sèl se bagay ki lou. Jenn fanm ou yo pa ka pran twòp gwo chay konsa non. Ay! Ah! Papa m! Jounen an nan men w wi Senyè. Pwoteje m e fè m vann Senyè. Malgre l fè sakrifis, tann poud, anyen pa rive demwazèl la. Kòm dabitid, li vann tout sa l te pote ale nan mache a pou jounen an. Kenbe m. La m ap tou ba w dènye kras kivèt la. Mèsi cheri. Bon. Mèsi wi Senyè, m fin vann ankò. Fè m ale kounya. Vwazin m ale wi, demen si Dye vle. Ok pitanm, bon vwayaj. Dakò. Hey! Premye fwa m sezi konsa. Kisa? En en, m pa ka konprann. S on bagay m pa ka konprann. Depi maten demwazèl la fè jounen sou bay sa bòkò a ban m nan, men bay la pa bon, bay la pa bon. Si i te bon, demwazèl la pa t sipoze rete fè tout jounen an la pou i ta vann sèl la poze ansanm la. Yè i vini i vann, m pa vann. Jodi a i vini i vann ankò, m pa vann. L ale. En en. Vye bay poud sa, i genlè pa bon. Ban m gade pou m wè. Ò, en en. Pou bòkò a ban m poud la pou i te danse sou li konsa i pa bon. Si i te bon. Wi. Bondye papa m. Wi, genlè poud la te bon wi. Touswit, vant fè mal te pran l, e l te tonbe mouri apre 30 minit. Sa vle di, menm mal li t ap eseye fè demwazèl la, ou ka remake se li menm ki tonbe ladan l ankò. Pou rezon sa, m ap konseye chak grenn moun ki gade ti videyo sa, frè m, sè m, pa janm bay ankenn moun pote chay lè w pa konn sous pwoblèm ou an. Paske, granmoun yo toujou di, chay konn sot sou tèt, li tonbe sou zepòl. Chak fwa w gen ide fè yon moun mal, eseye panse a tèt pa w, eseye mete w nan pozisyon sa. Kòman w t ap santi w si w te nan plas moun nan? Pa bliye pataje videyo a pou plis moun wè l e si se premye fwa w tonbe sou paj la, se pi bon moman pou w konekte avèk nou. M renmen nou anpil.